Jan m fè w konfyans men depi pandan se tan yo menm k ap twonpe m a madanm mwen men ou konprann men yo men non ou konnen sa w fè a pa bon papa li pa bon baz. Ou pa gen tan mwen m gen tan. Yo ou konnen sa w fè a pa bon papa. Oh sa w fè la? Sa w di men. Monchè, monchè, tande zanmi m, tande, tande frè m. E gason w ye tou. Kòm ou konprann si w gen madanm ou nan kay, w ap travay epi gade, fi sa menm gade l pa gade w menm nan kay la. Li p ap fè manje pou ou, e anplis tou l pa gen tan pou ou. E pandansetan moun nan p ap travay, e ou k ap travay nan kay la. Èske sa fè w byen frè m? Di m byen. Gelin, di m non ke w pa fè sa vre. Di m byen m pa konprann. M pa konprann sa k ap pase nan kay la la. Jiska mentnan m ta renmen w eksplike m. Bwè la gade wè m chita. M chita gade pou w ka eksplike m sa k ap pase anndan kay la byen. Ou fin rablabla? Kòman sa m fin rablabla a? M wè w ap pete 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 pete. M mande w si w fini? Ban m di w yon bagay. E mwen gason kay la, ou pa konn sa? Talè, ban m di w. Bon, bon, kounye a ban m talè. Premyèman, ou p ap travay. Si w ap travay, di m nan ki djòb ou ye. Paske m pa konnen w ap travay mwen menm. E ou anndan kay la, menm anyen ou pa vle fè mwen. Ou pa vle fè manje, ou pa vle fè way. Di m. Ban m di w ti bagay. W ap di m pa vle fè manje, m pa vle fè way. Oh oh, dè manje w ye la tou. Pou ki rezon m ap travay? M tande w ap pale ou se ou gason kay. Gason konn gen kay? Men pou ki rezon m ap redi? W ap redi. Men si w anndan kay la ou se madanm mwen pandan se tan w pa chwazi fanmi mwen. Ah! Ou pale twòp, m ap fè w chita. Misye la l pale, l pale, l pale, l pale, l madanm dè manje. Oh! Ban m di w yon bagay, w ap mete m deyò isi a oubyen? Tou di m si w anvi mete m deyò isi a. M pa menm bezwen di w anyen menm. Di m byen, di m byen, di m byen si se mwen k ap kite kay la. Ou menm k ap kite l paske gason Non, non, ban m di w yon bagay, ban m pale avè w byen klè, tande. Kòm ou konprann tout tan sa a m te nan lari m antre epi lè m vini m pa jwenn ou nan kay la, sa w regle? Menm lè w deyò sa w ap regle? Non, mwen m konnen travay m al travay mwen menm. M nan prizon la, m pa ka soti? Monchè m ap di w sa. Ou wè si se konsa w ap kontinye, m sorry pou ou. Ah bon? Wi, w ap oblije met pye w deyò. Mwen k ap met pye m deyò? Wi, w ap oblije kite kay la mwen. Ah bon? Ebyen se mwen k ap kite pa gen pwoblèm nan. Ebyen pa gen repè. Epi si w ap plede pale la kounya m rele chèf pou ou. Ou rele chèf pou mwen? Ou panse w gen rezon? Ou pa konn se fanm k ap mennen? Se fanm k ap kòmande. Ah e konsa? Wi. Ou konn yon bagay? Apati de jodi a, si w pa ka, si w pa ka chanje fizi w zepòl, w ap kite kay la pou mwen. Oubyen mwen menm mwen kite l pou ou. Hehey! Ou fè m ri. Sèl ri m ka ri wi. Vrèman. Yon ti dlo pou mwen, m ap swe ou cho. Wè ban m di w yon bagay, wè depi se konsa w kanpe, m tou di w sa. Wè depi se dwa m te ba ou sou tout sa m gen, m ap retire yo apati de jodi a. Men ou gen. Men m gen? Ebyen ban m di w yon bagay pi byen. Wè, mwen menm, wè sa m di se li m ap fè. Paske m pa kab viv ak yon moun ki pa respekte m, e ki pa pran m pou anyen. Ah bon, m joure w? Wè ban m di w yon bagay, wè kay sa. Pa mwen! Wè kay sa. Antouka, pa gen pwoblèm. Lè, tout sèl pale l vo nan kay la, anyen ankò. Menm 2 minit li pa ka bay, pale sèlman. E sa k fè w ap mache chèche a oubyen? Ou te voye m chache? Non, petèt se paske w ap mache chèche m pa konnen. Ale ou tou non! W a demele gèt ou apati de jodi a, tande. W ap djama. Men ti pye l tou kout tankou ti boutèy malta. Epi fè estera. Li menm konn kote l te ye la. E pou l fè m di l kote l te ye, l met deyò nan kay. Gason konn gen kay? Humm. Pito l fè wòl li avè l. Tèlman gen bèl ti gason sa la m ta panse m ta pral bay Adje! Humm. Men Lourgens vini, li vin chita nan mach eskalye a, li vin rankontre avèk Kiki pou l kapab esplike Kiki sitiyasyon an. Kiki di, kijan w ye Lourgens? I di, monchè, mwen pa byen menm. Lourgens, Kiki di, e sa k pase? Ebyen, Lourgens di, monchè, madanm mwen k ap ban m move atansyon nan kay la, m pa konn kisa pou m fè. Kiki di, anben, esplike m, kisa l fè w? Lourgens di, monchè, madanm mwen p ap lave pou mwen, li p ap pase pou mwen, li p ap fè manje pou mwen, menm bale li p ap bale paske tout jounen l ap soti kòmsi li nan travay, li travay 24 sou 24. Kiki di, ebyen, èske w panse ou satisfè madanm ou, ou pa kite yon tou vid pou madanm ou fè nenpòt bagay sou ou? Lougens di non frè m, paske chak lè m sot travay m pa janm jwenn li lakay la. M pa konn kisa l ap regle. Lougens, Kiki di ebyen frè m, mwen m se bon zanmi w, m pa ka kite w nan fè nwa, lapèn on gason e pou tout gason. Sa w panse? Ann ale pou m ay pale avèk fi a pou ou pou m wè kisa l kapab fè pou ou. Monchè, pa ale, rete gade video sa jiska la fen zanmi m, ou pap regrèt. Nan video sa gen yon pakèt bèl leson ladan, pou pa rate leson sa zanmi m. Let's go! Sa se Kiki avèk Guerline ki kanpe nan mach la yap fè romans. Men Lougens pa la Lougens soti lal travay li ap vini. Kounya la Kiki di Guerline m bezwen ti kòb cheri paske m razè m pa konn sa m fè. Guerline di ebyen cheri banm yon ti tan paske ou konnen nèg la fache avèm nan moman an paske m pa bay tan men m pral bat pou m wè si m kapab fè tèt misye pou misye banm ti kòb la pou m kapab ba ou cheri paske ou konnen m renmen w anpil pou ou m prè pou m fè nenpòt sakrifis. Kiki di dakò cheri m kontan sa bee e sa p fè ou menm m ap toujou renmen w m pap janm bliye w paske ou menm se sèl fanm ki fè m santi m gason ki fè m santi m ap viv a chak fwa m rive yon kote pou m febli Ou banm fòs paske w toujou la pou mwen. Guerline di dakò cheri, m renmen w tou bebe. Men sèl sa m konnen, m konnen gason ayisyen son se kouto 2 bò nou ye. Jodi a nou a moun nan demen si Dye vle lè gade nou ka bay do. Kiki di non cheri, pa pran m pou menm jan avèk lòt moun yo. Kiki di cheri, pa panse menm jan avèk lòt moun yo. Mwen m se Kiki. Zanmi m, men Lougens ap vini, ann swiv avè m pou n wè kijan sa pral pase. Oh! Sa m wè la? Woy! E pa anyen non bebe. Nou serye? Non, bouton t ap pete pou mwen. Kiki patnè m ou menm ki fè m sa baz? On bouton t ap pete pou mwen. Mwen tande on bouton t ap pete pou li baz. Bon Kiki e zanmi w. Ou serye ou menm? Wè tout sa m te konn ap imajine yo te verite yo te ye. Pandansetan w gon patnè m ap mande w konsèy epi e sa w fè m men. Ah monchè men ah. Pandan m patnè w m ap di w men sa k ap pase anndan lakay mwen men epi w a madanm mwen. Baz, mwen di w pa pale di avè m se yon bouton m t ap pete pou li ok. Bon ou menm tou ret kote w ye avè m. Bon, e Lougens te rele m li t ap esplike m yon bagay ki t ap pase wi e sa e rezon sa k fè m pase la. Esplike m non cheri, sa k pase? Fè mal, li t al rele w. Non, se pa sa. Li gentan rele m deja, kounye a mwen m poze w yon kesyon, w ap reponn a kesyon m nan. Anpil l ap plede pale nan kay, depi w wè l antre la, l ap pale anpil. L pa ka Monchè, vire, l pa monchè, ka lache tande zanmi m, anyen. tande, tande frè m. E gason w ye tou. Kòm ou konprann si w gen madanm ou nan kay, w ap travay epi gade, fi sa menm gade l pa gade w menm nan kay la. Li p ap fè manje pou ou, e anplis tou l pa gen tan pou ou. E pandansetan moun nan p ap travay, e ou k ap travay nan kay la. Èske sa fè w byen frè m? Di m byen. Gelin, di m non ke w pa fè sa wi. Menm devan w la la, menm devan w la la, èske m ap bay manti? Èske menm devan w la èske m ap bay, ou konprann sa? Ki pwoblèm ou gen? M repete w li ankò. Kòman fè ke w p ap travay ou pa gen tan? W ap sòti tout lasent jounen. E anplis ou menm manje w pa vle fè, ou pa vle fè anyen non nan kay la. Oh. Sèl pou manje wap plen. Pa okipe l tande. Non tretman yo pa bon, si tretman yo pa bon. Fòm plenyen sa. Kijan m pral baw tretman sa la? Non. Oh. Ok. Kijan konnen sèl manje a travay avè lajan fanm bezwen. Talè, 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 talè. Lourens. Zanmi m. Map poze w yon kesyon. Apre manje avè lajan, èske w kwè ou konble tout vid madanm ou genyen? Monchè, monchè, ban m reponn ou klè. Monchè depi m sot travay. M onèt avè w men kòman sa ye. M konn vin sot travay. Menm jwenn m pa jwenn li nan kay la non. Li pap fè manje, li pap lave, li pap fè anyen, menm pwòpte li pap fè non zanmi m. Sa vle di l vin tankou yon moun kòmsi kèt k ap travay 24 sou 24. E mwen menm k ap travay m toujou bat pou m kreye yon tan. Men mwen menm lè m bezwen ba l lanmou, lè m bezwen pale avè l, lè m bezwen fè yon tètatèt avè l, m pa jwenn li. Ok. Gelin, leve tèt ou m ap pale avè w. Epi lè m ap pale avè w tou, desann telefòn sa. E m rete kwè lè w nan relasyon avèk yon moun, e si moun nan ap bourike, l ap travay, lè l vini li ta sipoze jwenn ou nan kay la, lè fini tou, li ta sipoze jwenn ou fè yon moso manje kite pou li, ou pa panse sa enpòtan nan relasyon an? Kijan m pral fè manje ba li la, menm 5 segonn li pa ka bay se yon kabrit m pral bay manje? E sa k pwoblèm nan? Wi li k pwoblèm nan. Non, m pa dakò se sa ki ka pwoblèm nan. Dakò? E ban m di w yon pawòl. Lè fini tou, depi lè w te renmen avè l, nou pa t janm konn al fè sèks, nou pa t janm konn antre nan relasyon seksyèl? Li konnen Ou pa t gentan konnen konsa l te ye? M pa konnen, m pa konnen. Epi tou sa pa enterese m tou, ok. Jis ou pa Tande dyalòg li, ou tande langaj li. Sa pa enterese m. Bon, kisa w wè patnè w dwe fè la menm zanmi? Bon, e konsèy m te ka ba w cheri, tande m byen. Monchè, men sa m ap fè menm. Kòm m ap kite nou fon ti pale la pito mwen menm, e m ap fon ti antre nan chanm nan zanmi. Bon, m te plis renmen pou m te pale antre nou de a. Bon, si w gon bagay. Wi, m gon bagay m pral fè anndan la, donk nou mèt kontinye pale ansanm avèk. Ebyen pa gen pwoblèm. Ya, pa gen pwoblèm. Bay wotè. Ou fè je w byen chèch. Ou fè je m byen chèch. E gare l ye? Byen chèch. Gare l ye? Bon, kote l ap soti la? Sa n ap vin fè la? L al kouche. L al kriye. L al kriye. Bon, e ti kriye l ye. An palan de sa, m konnen m te byen kontan moman m te pase a. Mwen menm tou. Oh, lè m vin la, pitit depi nan wo, kanpe la, kanpe la. Pou ta montre l konsa, wi. Konn fè ti pye l pi kout ke jan l ye a. Sonje m te poze w yon grenn kesyon. M te di w si misye vin arive dekouvri ke mwen avè w nou ansanm, kijan w pral reyaji? Se humm kounya. Kiki frè m. Wi patwon. Monchè oo. Jan m wè la m pral fè yon ti deplase wi frè m. W ap deplase kòman? Wi m pral deplase wi zanmi. Anben si w ap deplase kòm si w te ka di m al lakay mwen, bon m lakay. Non wi patnè m ye monchè m ka kite w lakay mwen monchè m pa gen pou m pè anyen men. Ki kote w ap rive la? Ah m gon bagay m pral jere la pi devan la frè m pa enkyete w non ou konnen. Bon m pa gen anpil tan la, lè w gade w ka pa jwenn mwen non. Ah m espere, m espere l chanje frè m, m espere w fè l chanje mwen. Non, ou pa bezwen okipe w. M ap pale avèk ou. M ap pale avè l, m ap met tout bagay nan lòd. Enben ok zanmi, pa gen pwoblèm. Dakò freo. Ya, respè. Ok. Cheri, m di w yon pawòl. E se Bondye ki te simen w pou mwen. M poko wè, m poko wè lè ki jou. M poko wè ki jou pou mwen gen yon sèl pwoblèm. Non sèlman pou pa nan kay avèk misye, nou ta pale anpil anpil. Yon sèl bagay, li gon bonte ladan l. Si l pa travay pou l okipe kay la, pou l ba w kòb, mwen pou ban m kòb met nan pòch mwen, mwen m pap ka avè w. Mwen m pa ka bon ye. Ehe, epi se konsa w t ap di w ke si nou ta rete ansanm. Ah, espre m fè m di sa konsa pou m wè sa w t ap di. E pa kilè l ap vin mete l deyò, kilè l ap vin di konsa wi mwen k ap kite kay la. Men pa se bri non. Men mwen m pa konn sa l ap fè la toujou. Wè mwen misye vin jwenn mwen ansanm avè w la. M ta pale tenten la mwen menm m tou prèt pou mwen menm k ap pale w la. Non misye bat kò l anpil anpil anpil. Yon bèl timoun tankou w cheri pou avèk yon imajine w cheri la pa ka ba w tan chak jou travay travay travay. Jan m fè w konfyans men depi pandan se tan yo mwen k ap tounen ma madanm mwen men ou konprann men non men non ou konnen sa w fè a pa bon papa li pa bon baz. Ou pa gen tan mwen m gen tan. Non ou konnen sa w fè a pa bon papa. Oh sa w fè la? Sa w fè? Non ou konnen pa. Fon erè ankò pou wè sa k ap pase w. Bon kenbe m baz. Fon erè pou wè sa k ap pase w. Ou menm tou ret la tande, tou ret la nèg wa. Tou ret la nèg wa, tou ret la. Ou pa rantre lakay la non. Oubyen antre mò non. Machè m pa di w pa swiv mwen, machè m di sa wi. Non m pa swiv mwen, mwen pran afè m m ap ale. Rantre lakay mwen non, m di sa wi. Tounen. Sa gen, sa gen, ey, atansyon, kote w prale? Kote w prale? Ki sa w te di m? Ki, kòman ki sa m te di w? Al jwenn mari w, al ranje afè w a mari w. Al ranje afè w a mari w. Al ranje afè w a mari w. M poko wè, m poko wè lè ki jou, m poko wè ki jou pou m gen yon sèl pwoblèm. Non sèlman pou pa nan kay avèk misye, nou ta pale anpil anpil. Yon sèl bagay, li gon bonte ladan l. Si l pa travay pou l okipe kay la, pou l ba w kòb, mwen pou ban m kòb met nan pòch mwen, mwen m pap ka avè w. Mwen grenn vakabon m ye. Ehe, epi se konsa w t ap di w ke si nou ta rete ansanm. Ah, espre m fè m di sa konsa pou m wè sa w t ap di. E pa kilè l ap vin mete l deyò, kilè l ap vin di konsa wi mwen ka kite kay la. Men pa se bri non. Mwen m pa konn sa l ap fè la. Gad sa Kiki fè m. Li k fin envite m soti. Lemon jodi a mari m mete m deyò. Li abandone m tou. Humm. Sa se yon egzanp pou tout fanm k ap twonpe mari yo. Si m pa t al twonpe mari m avèk Kiki li pa t ap janm fè m sa. Zanmi m, si gen yon bagay ki te enterese w nan videyo sa a, tanpri, abòne, pataje, like, kòmante pou w pa rate okenn nan nouvo pwojè m ap lage sou chanèl sa a. Pataje l. Ke leson sa a rive nan panse w e l grave nan memwa w.